Ayiti pa gen eleksyon depi 2016, sa vle di gen tout yon jenerasyon ki gen laj pou vote, ki poko janm mete pye yo nan yon biwo vòt. Gade video sa avèm. Ayiti pa gen eleksyon depi 2016, sa vle di gen tout yon jenerasyon ki gen laj pou vote, ki poko janm mete pye yo nan yon biwo vòt. Kounye a 13 desanm 2026, sa ka chanje. Se dat Alix Didier Fils-Aimé anonse ke li prevwa òganize eleksyon nan peyi Dayiti. Si. Men kounye a, gen yon kesyon ki trè enpòtan pou nou chita sou li. Kiyès ou dwe vote? E poukisa vòt ou gen anpil enpòtans? E vòt ou a, li menm pi enpòtan pase kandida ou pral chwazi a. A wi, ou sezi? Wi, vòt ou a pi enpòtan. M pral eksplike w, ou menm ki te vote deja, ou wè kisa vòt ou a remèt ou, ki kontribiye nan mete Ayiti kote li ye la, e ou menm ki gen pou vote pou la premyè fwa, kiyès ou dwe vote e kijan vòt ou a enpòtan. Nan videyo sa zanmi m, nou pral dekonpoze sa pou ou, pa pa emosyon, pa pa pati, men ak fè, ak kritè kle si w ap prepare pou vote nan eleksyon ki gen pou vin la si lè posib, videyo sa se pou ou, rete konekte avèk nou. Bonjou bonswa tout moun, se Nayline Saint Louis, se yon plezi pou nou rantre lakay ou pou nou pataje moman sa ansanm avèk ou, pa bliye sipòte chanèl la si w poko fè sa. Mwen swete w byenvini nan edisyon espesyal sa. Yon edisyon trè espesyal, trè enpòtan nan yon moman kote eleksyon ap pale. Jodi a nou pa pale sou okenn kandida oswa yon pati politik espesifik, non. Nou pap di w vote pou tèl moun, pa vote pou tèl moun, tèl moun bon, tèl moun pa bon, non. Objektif la se pou ba w zouti pou ou menm fè yon chwa ki enfòme, yon chwa ki bon, yon chwa k ap itil Ayiti, yon chwa ke ou p ap regrèt lè w rive nan biwo vòt la, nan dat yo prevwa eleksyon an kapab òganize a. Si, n ap toujou mete sa dèyè li, paske nou pa kwè vrèman li ka posib, men n ap tann. Men sa pa vle di pou nou pa enfòme w, sa pa vle di pou nou pa edike w sou fè yo, sa ka rive, li fèt. Se sa k fè li enpòtan pou nou tout enskri, endistenkteman. Tout moun sipoze enskri. Avan nou rantre nan detay yo, gen yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan pou nou konnen. Sou vote. Vote, se pa jis yon chwa. Se yon devwa sivik. Konstitisyon an di nan chapit sou dwa sitwayen yo genyen. Lè w vote, W ap fè plis pase ranpli yon senp papye. Wi! E vòt la, li gen yon enpòtans total kapital nan avni peyi w la. Lè w vote, w ap mete tèt ou an kontak dirèk ak pwosesis politik peyi a. A vle di, si peyi a kapab la jodi a, anpil nan nou, nou antan. Pa mande m koze, nou antan. Se ou menm ki chwazi mandatè ki pral egzèse pouvwa, fè lwa, administre kolektivite yo. Se konsa ou patisipe nan bati enstitisyon demokratik peyi a. Se pou sa, eleksyon regilye ak patisipasyon nan vòt yo enpòtan anpil, pa gen deba sou sa. Se sou 2 aks sa yo, altènans demokratik la e menm siviv sistèm demokratik la, li depann. E n ka fon gade otou de nou jodi a. Depi ki lè gen eleksyon ki òganize nan peyi nou? Ebyen kòman nou wè Ayiti? S on demokrasi ki an mòd de pourriture. An nou rantre nan sijè a, poukisa ou dwe vote? Vote se lavwa ou nan desizyon ki konsène lavi ou. Wi. Moun ki eli yo, tankou prezidan, depite, senatè, pral pran desizyon konkrè sou sekirite, ekonomi, lekòl, wout. Ebyen zanmi m, vòt ou detèmine ki moun k ap gen pouvwa a pou pran desizyon sa yo pou chak pwochèn ane yo. Ou kontribiye. Chak lè te gen eleksyon yon moun al vote, ou voye yon reprezantan nan tèt leta a, ebyen reprezantan sa vini li grennen prenk, li desann kalson l oubyen li desann pantalèt li sou peyi a, li madichonnen l, li rann jodi a ke ou menm w ap soufri, ebyen ou patisipe nan pwòp soufrans ou. Paske ou te chwazi yon move moun pou voye vin chèf nan peyi Dayiti. Dezyèmman, Ayiti pa gen eleksyon depi 2016. Depi asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse la nan 2021, pouvwa pase nan gouvènman tranzisyon, kolèj prezidansyèl ki te gen la, epi jodi a la, li tonbe nan men Alix Didier Fils-Aimé, san manda popilè. Ebyen, chak vòt nan eleksyon sa a, yo anonse k ap fèt la, li ap yon chans pou remèt pouvwa nan men pèp la. Menm jan demokrasi a di, demokrasi se pouvwa pèp, pèp la ki ap dirije. Menm si vrèman lè nou fouye je nan demokrasi a, li pa totalman sa. Nou te fè yon emisyon sou sa, nou te eksplike w tout detay sou demokrasi, kòman li te pran nesans li. Men, nou gen dwa pou nou vote. Twazyèmman, si w pa vote, se lòt moun k ap deside pou ou. Enpòtan, wi. Lè patisipasyon nan eleksyon yo fèb, se yon ti gwoup elektè ki motive, ebyen se yo menm ki detèmine avni peyi a. Ou pèdi dwa pou plenyen apre. Si gen eleksyon ki ap òganize antanke sitwayen, ou deklare ke mwen menm mwen p ap vote, m p ap patisipe nan betiz, nan salte sa, kèlkeswa fason, kèlkeswa mo w te kapab itilize pou degaje emosyon w lan. Ban m di w, ou toujou vivan, ou poko mouri, ou pa konn kilè w ap mouri. Ebyen si gen eleksyon k ap òganize, ou pa deside vote, gen ti gwoup moun ki detèmine a, se yo menm ki pral deside avni peyi a. E avni peyi a lè l deside a, oubyen detèmine a, kèlkeswa sou fòm nan, l ap gen enpak sou ou menm antanke sitwayen peyi a. Ann onèt! L ap gen enpak sou ou. Nou toujou di nèg yo pa fè eleksyon, se seleksyon yo fè. Gen yon kote ou menm ki deside di ou p ap vote, ebyen ou bay nèg yo yon baryè lib pou yo fè seleksyon. Pi fò sitwayen nan peyi a kanpe yo di yo p ap vote. Ebyen si nèg yo te gentan gen yon moun nan tèt yo, ebyen moun sa l fè kanpay, li arive konvenk yon ti gwoup moun, ti gwoup moun sa vin vote l. Ebyen nèg sa, li gen tout chans pou l vin prezidan peyi a. Men se menm sistèm nan li ye, pa atann ke l ap vin fè yon bagay ki diferan pa rapò avèk lòt yo, paske se chwazi yo chwazi l la, men yo jis fè l al fè kanpay, li konvenk yon ti gwoup moun pou vin vote l. Men imajine w ke nou tout la popilasyon ayisyèn, nou tout te mete tèt ansanm, nou di nou pral vote. N ap vote yon moun. Moun sa a, se li menm nou chwazi. Moun sa a, nou kwè nan li. N ap vote moun sa. Nou pote boure sou li. Menm jan Jovenel Moïse te di l, lè eleksyon an te reyòganize a, ki sa l te di nan dezyèm tou? Yon sèl kout kle, pa gen tounen ankò. Ebyen, efektivman, sa k te pase. Jovenel konvenk lapopilasyon avèk diskou li. Ebyen, yon sèl kout kle vrèman, li pase wach, li vannen tout nèg yo, l arive prezidan. Lè sa pèsonn pa ka konteste eleksyon sa. Menm entènasyonal ki toujou anvi vin foure bouch nan koze nou. Anvi chwazi moun li vle k pou dirije Ayiti paske le jou gon vrè Ayisyen k ap dirije Ayiti gen de limit ke y ap gen. An nou onèt. Èske nou la? Ebyen menm yo menm pap kapab vin deside ki moun ki pou dirije Ayiti kote nou menm tout popilasyon nou pote boure sou yon moun ke nou deside. Yon moun ke nou vle. Nou di se moun sa ke nou chwazi ki pou dirije Ayiti. Ke advèsè yo vle l, ke advèsè yo pa vle l. Ke entènasyonal vle l, ke entènasyonal pa vle l, nou menm sitwayen ayisyen, nou chwazi X se X ki pou dirije Ayiti paske nou kwè nan X, ki X kapab ede nou. Pèsonn pa ka vin kanpe anfas ou pou di, e non eleksyon pa bon, e se pa moun sa, non. Nou pote boure sou yon moun. Nou pran moun sa, nou di, men Ayiti nou ba ou. Nou ba ou pouvwa, nou ba ou benediksyon nou pou vin dirije Ayiti. Li pa bon ditou lè w chwazi pa vote. Se vre m konnen konfyans lan jodi a la nan òm politik yo li diminye. Men fè chwa yo avèk entelijans. M pral ba nou kèk pwen enpòtan. Chwazi yo avèk entelijans, moun k ap vin dirije Ayiti. Paske jan m te di l deja nan yon emisyon pase, veye yo. Yo te la avantyè, yo te la yè, yo vle pou yo retounen la jodi a. Kounye a, gade tout pase yo. Kisa yo kite pou nou? Ki pozitivite yo kite anndan peyi a ki te ka anpeche nou rive kote nou ye la jodi a? Nèg la fè plizyè ane, li depite nenpòt 3 fwa, li senatè nenpòt 2 fwa, sa fè nenpòt 5 fwa yon nèg pase palmantè, ou pa menm vote yon grenn lwa k kapab itil peyi a, ou pa menm prezante devan palman yon pwojè de lwa. Pwojè de lwa sa a, menm lè ou pa ta vin chèf ankò, l ap rete kòm yon eritaj. E a di, a, se senatè entèl wi ki te vini, se depite entèl wi ki te vini avèk pwojè lwa sa. E jodi a la, gade ki benefis non pwojè lwa sa li pote pou Ayiti. Ou palmantè nenpòt 5 fwa. 5 fwa sa anyen, apre sa menm ou menm ankò ou vle retounen pou vin prezidan. E nèg la li majistra, li depite, li palmantè, kounye a li vle pou l vin prezidan. Men nan tout tan ou te pase, ou te majistra, ou te depite, ou te senatè, ou te si, ou te dat yo, kisa w te fè? Kisa w te fè ki te bon? E premye kesyon sa pou nou poze. Eleksyon, wè ban m di nou yon bagay, peyi pa gen santiman. Sa fè Poutine di yon bagay, li pa nan negosye avèk teyoris. Li pa nan padone teyoris. Se Bondye k la pou padone, ebyen l ap voye teyoris yo bay Bondye. Kòman? Yo voye nan peyi san chapo. Ebyen, nou menm ki pèp gon fason pou nou reflechi tou. Peyi pa gen santiman. Depi se pou defann peyi pa gen afè santiman. Pa gen afè entèl se zanmi m, m renmen fòm tèt entèl, m renmen jan entèl kanpe, m renmen prestans entèl pou m di ke entèl kapab vin prezidan. E gon grenn bagay ankò ki nou gen lakay nou, depi yon moun moutre l renmen Ayiti, nou gentan wè moun sa kapab vin dirije Ayiti. Men non! Ou fèt pou renmen Ayiti tou. Mwen m renmen Ayiti. Nou tout nou fèt pou renmen Ayiti paske nou se pitit Ayiti. Se pa paske yon moun pa kache santiman l pou Ayiti, nou gentan, oh, moun sa li kapab vin prezidan, li kapab vin dirije Ayiti, paske li moutre l renmen Ayiti. Men se dwa l! Se devwa l! Pou l renmen Ayiti paske l se pitit Ayiti. Li fèt Ayiti, l grandi Ayiti, menm si jodi a l gendwa pa viv Ayiti, l ap viv yon lòt kote, oubyen l ap viv Ayiti, pe enpòt! Sa pa vle di paske yon moun eksprime santiman l pou Ayiti, li oblije ka vin dirije Ayiti. Non! Renmen yon peyi pa vle di w kapab dirije l. Sonje m di nou sa deja. Dirije se youn nan pi gwo responsabilite yon moun te kapab rale mete sou do w. Paske dirije w se yon sèvitè. Se pa yon moun ki vin piye, se pa piyajè, menm jan avèk klas politik sa ki la k ap piye Ayiti a. Se sa k fè nou menm, nou sipoze chwazi yon figi ke nou kwè ladan, yon figi k ka vini kraze sa ki pou mete nèg sa yo de kote. E nèg ki te la avantyè, ki te la yè, ki vle la jodi a, ankò, yo vle retounen nan eleksyon nan figi nou. Se nou menm ki pou mete baryè pou yo, wi lapopilasyon. Pa pale de yo, pa mete limyè sou yo, pa pataje anyen yo, pa pale de yo, paske yo fè nou mal twòp. Imajine lòt la di. Toutan pa gen sekirite, toutan kondisyon pa reyini, pa ka gen eleksyon anndan peyi a. Se sa k fè, devan lemonn antye, nou mande pou nou dechouke Didier Fils-Aimé nan tèt primati lan. Si s on sitwayen ayisyen ki t ap fè dezòd, nou ta di retire l. Men Didier Fils-Aimé, pou kò l, li siyen 140 kontra min. Pou kò l, li vann fwontyè peyi an, li vann pò peyi an, li vann tout antite leta yo. Epi pou nou rete pou n ap gade sa? Jamè, jamè, jamè! Kèlkanswa. Epi gade sa k afiche. Kòman pou yon moun te pi gwo blofè pase sa? W ap manipile yon peyi, w ap bay pèp la manti, ou di w pa prale, epoutan gade w, ou gentan enskri. Kounye a, èske n kapab remete konfyans nou nan jan de moun konsa yo ankò? Vòt se yon zouti kontwòl li ye. La m raple m yon pawòl Jovenel Moïse te di nan moman kanpay li lè l t ap di yon sèl kout kle a. Li te di pèp la, veye vòt nou. Nou fin vote, veye vòt nou. Men petèt, nou pa t pran sans sa l vle di a. Mwen menm lè m ap reflechi sou deklarasyon sa, m reflechi sou li avèk yon pwofondè. Veye vòt la pa sèlman vle di veye pandan yo potko bay rezilta eleksyon, si yo pa fè yon kout sizo, yon kout kouto, si yo pa drese bagay la anvè yon lòt moun. Non. Veye vòt la pou mwen menm, lè m ap analize deklarasyon sa Jovenel Moïse te fè a, veye vòt la, se veye pouvwa, se kontwole pouvwa, se pwoteje pouvwa. E malerezman, petèt nou pa t konprann jagon politik sa li te adrese ansanm avèk nou an, ki fè ke menm moun ki te vin vote, ki te vote li yo te oblije vire kont li, e nou pa t veye vòt la. Veye vòt ou se kontwole pouvwa. Nou te kite moun annik itilize nou tande sa manifestasyon, manifestasyon, manifestasyon san kontwòl, anpeche nou menm lajenès nou ale lekòl. Fè nou konnen ke barikad se avni nou. Yo pa fè nou konnen ke avni an, ki sa, li nan travay, nan edikasyon, nan fòme tèt ou. Kreyativite, se la avni an ye. Non, men yo te fè n konnen se lè nou bare tèt nou, n ap boule, nou dèyè barikad la, yon bagay nan men nou. Men apre ki sa nou devni, anpil nan nou? Ki sa nou devni? Kote yo ye jodi a? Vòt se yon zouti kontwòl. Ou fin vote yon nèg, ou veye vòt ou anvan yo bay rezilta eleksyon. Ou veye vòt ou pandan nèg la fin prete sèman. Ale di wè la, ou se opozisyon, ou se patizan, ou menm pèp la. Ou menm ki fin vote moun sa wi. Ou pa ni zanmi l, ou pa ni ènmi l. Ou konnen sa ki pi enpòtan pou ou, sa ki primòdyal pou ou, se Ayiti. W ap veye sou pouvwa sa, w ap veye sou nèg sa ou bay dirije Ayiti a. Nèg la fon bagay ki pa bon, pa oblije nan kraze, brize, boule non, nou fè sa yo deja. Annik ka fè manifestasyon pasifik, ka reyini la sou channmas la, nou adrese yon mesaj ansanm avèk moun nou te chwazi pou prezidan Ayiti an, di a, mesye le prezidan, men pou kisa nou te vote w, vote w, epi jodi a nou wè nou sou tan mwa, nou sou tan ane, nou poko konprann sa w ap fè ansanm avèk pouvwa, nou vin jodi a, nou vin raple w pou kisa ke nou te vote w. N ap tann yon repons nan men w. Prezidan gen pou l vin pale ansanm avèk nou. Epi nou menm n ap di ou menm, si ke ou pa reponn avèk sa, pou sa nou te vote w yo, atann ke nan jou k ap vini yo bagay la ka chanje. Paske prezidan, nou pran nan twòp manipilasyon, nan twòp blofè deja, ou menm ou te vini, nou te fè w konfyans, nou ba w pouvwa, nou pa ta vle jodi a pou w ap manipile nou ankò. Se konsa, apre, sa si li gen pou nou fon bagay, na fon bagay. Men se pa kouri kraze brize. E, gen youn nan bagay ankò. Nèg politik an Ayiti, nèg la al nan eleksyon pou 1, pou 2, li pa bon, li tou transfòme tèt li an opozisyon. Si l ap chache rantre nan pouvwa, yo pa ba l kote pou l pase, li transfòme tèt li an opozisyon, pi gwo manifestasyon se li ki pou òganize l pandan pouvwa moute, li poko menm gon mwa. Nèg la fè manifestasyon. Fò n veye yo. Itilize bwa de pa 4 pou yo. E pa vyolans non n ap preche. Men rapele nou ke batay pou te konbat lesklavaj an Ayiti li pa t fèt nan karès. Nèg vanyan nou yo, papa nou, manman nou, se pa t tèt kolon yo t al karese pou yo te di tanpri souple fè lanmou avè yo pou te retire yo nan esklavaj. Apre seremoni Bwa Kayiman, se plantasyon ki t ap pran dife. Se blan ki t ap mouri, se chaplèt, se boulèt ki t ap tonbe jiskaske yo di yo bay tè a. Ebyen lè w fin mete yon pouvwa la, pouvwa poko menm gon mwa pou li pran kalib li, pou l gade kote li prale, kisa l ap manyen la. Nèg la gentan vini l transfòme tèt li an opozisyon, li son opozan, epi l anpeche pouvwa respire menm jan yo te fè l sou pouvwa Jovenel la. Fò nou mete limit pou nèg yo pèp paske se nou menm ki gen pouvwa. Wi, vòt nou se yon zouti kontwòl, se konsa pèp la nou ka sanksyone yon dirijan ki pa kapab kenbe pwomès li te fè nou, oswa ki ap mal jere. E nan pwochen eleksyon, li gen dwa pa ka menm prezante ankò, paske moun sa nou te eseye ansanm avèk li, men rezilta li te ba nou. E ban m di nou yon bagay, si nou pa al vote, nou chwazi yon moun, nou pote boure sou li, nou di e moun sa nou vle, jan pwovèb la di nou chans pa vini 2 fwa. Depi nou rate chans sa ki gen la, kote eleksyon kapab, menm si nou pa fin kwè òganize, si se posib, nou pa chwazi yon moun vrèman nou wè ki gen bon san ayisyen k ap koule nan venn li, nou kite se menm sistèm sa ki la, ki ba nou yon moun, n ap pran 50 an, e menm on syèk, m ap mouri, jenerasyon k ap vin apre m nan ap mouri, Ayiti p ap sòti nan sa l ye la. Si nou kite vrèman yo òganize eleksyon, se yo menm ki ba nou moun, se pa nou k chwazi yon moun. Fòk gen nouvo figi nan pouvwa. Fòk nou mete nèg sa yo yon kote pou y al reflechi, pou y al manje sa yo te fè a. Paske zanmi m, yon fòt popilasyon ranfòse kredibilite rezilta yo. Nou pote boure sou yon moun menm entènasyonal la pa ka parèt pou l vin konteste. Nou tout milyon moun sa. Nou pote boure sou yon moun nou di e li menm nou vle. Yo pa kapab vin kanpe anfas nou. Paske se moun sa nou chwazi, tout rezilta yo parèt klè nan zye moun. Si w te di ou pap vote, repanse bagay yo. Vin gade kiyès ki kandida la pou wè ki moun ou kapab voye al pran tèt peyi Dayiti. Yon fòt popilasyon li ranfòse kredibilite rezilta yo devan pèp la. E menm devan kominote entènasyonal la ki toujou anvi foure pye l nan afè nou sou pretèks ke y ap bay èd avèk envestisman pou Ayiti e poutan se kontwole yo bezwen kontwole, yo bezwen kontwole nou. Mwen fin di nou poukisa nou dwe vote. Nou aprann pati sa byen, pa vre? Kounye a la sou ki baz pou n chwazi yon kandida? Sa ki ekstrèmeman enpòtan. Paske chwa nou an li menm pi enpòtan pase kandida. Wi. Paske se pa rapò avèk chwa nou an ki pral deside avni Ayiti. Ki kote Ayiti prale? Èske l ap ba l yon ti kout men? Èske l ap fin antere l nèt? Èske l ap disparèt li nèt? Èske l ap vin kontinye fè travay sa k te la avan yo? Sa ekstrèmeman enpòtan. Sou ki baz? Premyèman, kandida sa li sipoze prezante nou yon plan konkrè. Èske kandida a gen pwopozisyon reyalis, presi pou sekirite, ekonomi, edikasyon ak sante sa yo enpòtan anpil? Oswa se sèlman bèl pawòl san detay l ap vin ba nou? Yon bon plan dwe di kijan li pral fè sa. Se pa sèlman kisa li pwomèt. Li sipoze prezante nou eksperyans li ak bilan l. Kisa kandida te deja fè nan peyi a? Si li te gen yon pòs oswa yon responsabilite piblik avan, kòman li te jere pòs sa? Wi, responsabilite sa li te gen an, kòman li te jere l? Ki rezilta kredib, konkrèt, efikas li te bay? Pandan ke li t ap jere pòs sa, yo te depite, yo senatè, yo pase minis, yo pase tout pòs nan nan leta, yo vle pou yo retounen la pou yo vin souse. E nèg sa yo fòk yo ka prezante yon bilan. E menm nouvo figi yo tou, fòk yo ka prezante nou bilan. Pou nou chita, pou nou analize l, pou nou dekripte l, pou nou wè èske nou kapab fè nèg sa konfyans. Gade rezilta konkrè yo. Pa sèlman diskou. Nou tande diskou deja, diskou k ap fè nou damou. Men ki rezilta diskou sa yo souvan pote nan sa nou ye la jodi a? Yon lòt bagay ki enpòtan ankò, nou sipoze chwazi yon kandida sou baz entegrite. Èske gen ka koripsyon? Enpòtan, enpòtan! Èske gen ka koripsyon? Detounman fon piblik, èske nèg sa pa patisipe ladan? Oswa lòt akizasyon serye ki mele ak non li, gen anpil entènasyonal la sanksyone, èske se pou granmesi? Èske moun sa, sa enpòtan anpil, asepte deklare byen li ak reponn ak kesyon difisil yo devan laprès, oswa li evite tout kontwòl pou moun pa genyen kontwòl sa li ap fè? Èske moun sa pa gen yon sekrè li kache lapopilasyon kote ke sekrè sa yon tout yon nasyon pral peri anba li? Moun nou gen pou nou vote yo. Moun sa ki pozisyon l sou vyolans ak gang lan? Nan kontèks sekirite aktyèl la, se yon kritè kle pou tout elektè yo. Tande byen Ayisyen. Èske kandida a Pran pozisyon klè kont vyolans ame yo. Èske nèg sa w pral chwazi a, se pa yon nèg lè l rive sou pouvwa kote nèg ame yo ap vin pi pwisan, y ap fè san nou koule pi rèd? Èske se pa yon nèg lè l rive sou pouvwa, lajenès ap vin plis ame, nou p ap ret anyen ankò? Èske se pa yon nèg lè l rive sou pouvwa, jenn fanm yo, yo pral wè se sèlman avèk nèg sa yo pou yo pran pa? Paske vi a di pou yo. Èske nèg sa ou w ap chwazi a pou l al prezidan Ayiti a, èske nèg sa pa t gen yon bandi ki te site non l ki di w pa wè mwen menm e pa la m ta ye non. M ta ka nan nenpòt gwo bagay nan peyi a. M ta ka pi lwen, m pa t ap gen kalte bagay sa nan men m non. Se minis entèl, se ansyen senatè entèl, se ansyen depite entèl wi ki te fè m manyen bagay sa. Eske nèg ou pral chwazi ki pou vin prezidan, nèg sa gang pa konn abitye pran senpati pou li. Gang pa konn abitye ap pale de li, se kòmsi gang yo wè l tankou lidè yo. Kòman yon nèg ki pral dirije yon peyi, gang wè w tankou lidè? Kòman? Sou ki baz pou gang wè w tankou lidè yo? Kounye a lè w rive kisa w pral fè? Eske se pa tout peyi a ki pral gange? Eske lajenès pap fini nèt? Sa yo ekstrèmeman enpòtan, zanmi m. Gade si pa genyen dout avèk enkyetid sou lyen li ka genyen ak gwoup ame sa yo ki anndan peyi a. Tande, moun nou gen pou nou chwazi ki pou dirije Ayiti si eleksyon an ap òganize. Yon lòt bagay ankò, kapasite pou responsabilite. Eske moun sa li kapab pran responsabilite li? Eske li genyen kapasite lidèchip? Eske l son lidè vrèman? Eske l kapab respekte pwomès yo anvè lapopilasyon? Eske nèg sa gen ase ren pou li reziste anba presyon entènasyonal kòm Ibrahim Traoré, sektè prive pou l di hey gade la se ayisyen k ap dirije la. M vin dirije pou ayisyen m pa vin dirije pou nou. Menm jan Trump te envite Ibrahim Traoré lakay li, Ibrahim Traoré di l konsa gade la mezon blanch. Mwen okipe nan repare peyi m, m pa gen tan pou m al chita kay moun. Li pa janm met pye l Etazini. Eske n ap gen nèg ki pou kanpe pou di, ey gade tonton Sam, fon ti kanpe la tande, Ayiti li endepandan. Nèg k ap di, e sektè prive a, konn ki wòl ou gen anndan peyi a. Yon peyi pa devlope san sektè prive paske w ap bezwen kòb pou devlope peyi a, men rete nan limit ou. Rete nan limit ou. Se pa pran ou vin pran sèlman. Men fò ou kapab envesti nan peyi a. Envestisman sa yo fòk yo dirab, fòk yo patisipe nan bay jarèt avèk ekonomi an. Eske moun sa kapab pran responsabilite l? Lòt bagay ankò. Kapasite pou rasanble. Rasanble, se pou nou rasanble. Nou gen lontan depi nou divize. Ebyen eske kandida sa a ka pale ak diferan sektè nan sosyete a, jèn, fanm, biznis, moun an pwovens yo pou l bati inite oswa eske diskou li se pa divizyon an l ap vin ogmante ant gwoup ayisyen yo? Paske nou divize depi, depi kilè m konn renmen di nou? Plant divizyon sa plante nan mitan nou depi 1806, apre yo fin fè konplo y asasinen Desalin, e pwòp zansèt nou yo patisipe ankò. Nou wè, depi lè sa a divizyon sa plante. Eske nèg sa se pa jarèt l ap vin bay divizyon sa ki plante nan mitan nou an? Eske se pa awoze l ap vin awoze li pou plant sa pa janm mouri? Oubyen se chache l ap chache rasin ki pi fon an pou li detwi divizyon sa nan mitan nou? Sa li ekstrèmeman enpòtan. Lòt bagay ankò, ekip li mennen. Ekip li gen ansanm avèk li. Ki moun ki antoure l? Ha wi! Ki kalite konseye, minis potansyèl, oswa bra dwat li chwazi, li ta chwazi? Yon kandida pa gouvène pou kont li. Ekip la gen menm enpòtans ak moun ki alatèt la. O wi. Ki moun ki nan do moun sa nan moman l ap fè kanpay? E moun sa yo l p ap kite yo atè. L ap mete yo anlè. Lè moun sa yo rive anlè ansanm avèk li, èske moun sa yo pa pral lage Ayiti nan tchouboum rèd? Ayiti ap disparèt kite nou tout? Sa enpòtan anpil. Nèg la ka genyen desizyon pou l fè bagay ki bon anndan peyi a. Men depi li pa genyen yon bon ekip, se lave mesye atè. Menm jan yo te pann Jovenel 100 chan. Yo pann li 100 kòd. Se vre, Jovenel te gen volonte pou li travay anndan peyi a, men malerezman li pa t gen yon bon ekip ansanm avèk li. Vwala. Ebyen, pa rapò a tout sa nou sot di w la, pa gen bon repons oswa move repons isit la. Se ou menm ki mete pwa sou chak kritè selon sa ki enpòtan pou ou menm ki gen pou al vote nan eleksyon ki pretann l ap òganize a. Ou gen dwa pa kwè eleksyon li pral òganize men pa neglije enskri. Paske si w pa enskri ou p ap ka vote. Enskri! Enskri silvouplè. M priye nou an gras. Enskri pèp ayisyen nan eleksyon an pou nou kapab pote boure sou yon moun si eleksyon an rive òganize pou nou di sa se nou k chwazi l e n ap kanpe ansanm avèk li. Ok. E koute byen zanmi m yo. Chwa yon kandida se yon desizyon pèsonèl. Pa kite pèsonn manipile w. Enfòme w, konpare kritè yo, epi al vote an desanm si eleksyon an ap fèt vrèman vre. Si videyo sa te itil ou, pa bliye pataje li pou plis moun ka wè li, pou limyè a kapab blayi tout kote. Paske nou gon nasyon pou nou sove. Se pa etranje k ap vin sove l pou nou. Nou pa bezwen ni youn ni lòt ki pou vin sove l pou nou. Men se nou menm ki kapab sove Ayiti. Fòk nou konstwi pwòp tèt nou. Fòk nou pran responsabilite nou avan nou rele yon moun vin ede nou. Yon moun gen dwa vini l vin ede nou epi nou pa t pare pou moun nan ede nou wi. Nou konn sa. Mèsi tout moun. Se te Nayline Saint Louis. N ap kwaze nan lòt emisyon. Renmen nou anpil.